Sa k ap fèt, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Jodi a, mwen pote yon podcast ki rele Podyòm Relasyon. Nan Podyòm Relasyon, kote ke nou pral jwenn tout sòt de istwa ki rive nan sosyete nou an. Nou pral jwenn relasyon koup, nou pral jwenn relasyon zanmitay, nou pral jwenn relasyon parantal, tout sòt de relasyon, menm relasyon kolèg nan travay ke nou pral jwenn nan Podyòm Relasyon. Men, istwa ke m pral pote pou nou jodi a, se yon istwa ki vrè, ki rive de moun ki te ansanm, de jèn ki te renmen ansanm. Se de jèn ki te renmen ansanm, yo te gen 6 an relasyon. Pandan 6 an relasyon sa a, demwazèl la ta pral tonbe ansent yon premye fwa. Premye fwa demwazèl la te tonbe ansent, jenòm nan te mande demwazèl la pou l retire timoun nan. Vrèman vre, demwazèl la te retire timoun nan. Demwazèl la pral tonbe ansent yon dezyèm fwa ankò. Dezyèm fwa sa a, se demwazèl la ki te chwazi retire timoun nan. Men, jenòm nan pa t dakò. E demwazèl la pral tonbe ansent yon twazyèm fwa ankò, kote ke jenòm nan pa t vle demwazèl la retire timoun nan, men demwazèl la te retire timoun nan. Lè yo ta pral gen 7 an ansanm, 7 an relasyon, ebyen, jenòm nan te pral marye avèk demwazèl la. Men, avan ke jenòm nan te marye avèk demwazèl la, li te mande demwazèl la, kòm etan done ke sa fè 3 timoun ke ou retire, mwen ta renmen ke ou fè yon tès pou konnen si ke ou kapab fè timoun. Paske ou konnen nan yon relasyon, nan yon koup, nan maryaj, timoun vrèman enpòtan. Vrèman vre, demwazèl la t al fè tès la. Ebyen, kisa k te rive? Kite m di nou, demwazèl la, doktè a te di demwazèl la, li p ap ka fè timoun. E sa te vrèman choke patnè a. E sa te choke demwazèl la osi, kote demwazèl la t ap kriye, dlo pa t ka chèche nan je l tèlman bagay la te fè l mal. Kisa k vin rive? Lè sa vin rive, enben jenòm nan te di, m panse ke n ap pran yon poz nan relasyon an. Demwazèl la te di, non, ou pa ka mande m pou m pran poz, paske premye fwa ke m t ap fè timoun nan, ou te mande m pou m retire l. Jenòm nan di konsa, ebyen, ban m di w yon bagay. Se vre ke premye fwa ke ou te retire timoun nan, se mwen ki te fè w retire l. Men, de lòt fwa yo, se pa mwen menm ki te mande w pou w te retire yo, paske m pa t dakò pou w te retire yo. Men, ou menm ou te vle retire yo. Bagay la ta pral melanje kote ke relasyon an ta pral kraze. Lè relasyon an fin kraze, 2 mwa aprè, demwazèl la wè li pa wè règ li. Lè l pa wè règ li, l al fè yon tès, li wè ke li ansent. Lè demwazèl la tonbe ansent, kounya la menm li rele fanmi l, li rele zanmi l, li di ke yo, li wè ke li tonbe ansent. Sa demwazèl la pral fè? Li t ap poze kesyon, li t ap mande èske li ta sipoze rekontakte jenòm nan pou relasyon an kontinye. Demwazèl la pa t konn sa pou l te fè paske li t ap kriye, paske li te renmen jenòm nan e jenòm nan te renmen l osi. Pwoblèm ki vin pase, jenòm nan pa t pran nouvèl demwazèl la pandan tout tan sa. Kounya la demwazèl la ta renmen konnen kisa pou l fè. Èske li sipoze tounen al wè jenòm nan pou l di jenòm nan ke li ansent, ke l ap ka gen timoun nan relasyon an? Paske demwazèl t ap mande konsèy, but mwen menm mwen pa sèlman sifi pou m kapab ba l konsèy, but m ta renmen nou menm ki pral tande istwa sa nan kòmantè a, si ke ou te nan plas demwazèl la, kisa ou t ap fè? E ou menm, si ke ou ta nan plas jenòm nan, yon bagay konsa ta rive, si demwazèl la ta tounen pou ke relasyon an fonksyone, m ta renmen konnen ou menm ki gason, kisa ke ou t ap fè nan yon sitiyasyon konsa? Ou menm ki pral tonbe sou videyo sa, m ap mande w pou like, pataje, epi kòmante. Mèsi anpil, se te Family Drip, mwen renmen nou anpil, se Podium Relation.